5 pi gwo manti m konn tande sou Brezil. Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a, mwen pral prezante nou e m pral ba nou reyalite a ki genyen nan peyi Brezil sou 5 pi gwo manti m konn tande moun yo ap bay. Premye manti m konn tande, se Brezil menm jan avèk Etazini. Se pa vre mezanmi, Brezil pa menm jan avèk Etazini oubyen peyi ki an Ewop yo, kote w ap touche, lè w touche kòb travay ou, ou ka pataje l pou fanmi w an Ayiti ou voye lajan lit lit an Ayiti. Se pa vre, paske ekonomi Brezil la li trè diferan. Kòb Brezil la li rele reais. Reais, ou pa ka voye reais an Ayiti. W ap touche an reais, lè w ap voye kòb Ayiti, ou oblije voye dola. E dola pi wo ke reais. Sa vle di, lè w pral voye yon kòb Ayiti, ou bezwen pran reais sa, ou chanje l an dola, epi pou w voye li Ayiti. Lè konsa, to de chanj lan vin wo pou ou, e ou vin bay yon pakèt reais pou moun Ayiti a jwenn yon ti kal dola. Se vre, w ap touche o Brezil. Se vre, w ap travay. Se vre, ou ka manje. Se vre, ou ka gon lavi ki stab. Men, li difisil pou yon moun k ap viv Brezil pou l okipe fanmi l Ayiti. Dezyèm pi gwo manti mwen tande sou Brezil, se ke ou kapab travay san papye. Premye bagay, lè w rive Brezil, li pa difisil pou jwenn papye. Nan mwens ke 10 jou ou rive nan peyi a, ou ka jwenn CPF ou ki se nimewo idantite w. Apre sa, sou yon mwa, ou ka make pou ale nan Polícia Federal pou jwenn rezidans ou, epi nan lòt mwa, nan mwens ke 2 mwa, ou genyen papye w nan men w ke w ka travay tout kote. Si yon moun fenk rive, ou gen CPF la, ou poko ka genyen rezidans lan epi w bezwen travay, wi ou ka jwenn travay, men se yon travay ki pral eksplwate w, se yon travay ki ka pa menm peye w yon salè minimòm, sa vle di se yon travay ki p ap bon pou ou nan okenn sans. Twazyèm manti mezanmi, m tande anpil sou Brezil, se lajan ap mache sou tè Brezil. Depi w rive Brezil, w ap travay. Se pa vre. Gen moun ki vini Brezil ki pase dè mwa ki poko janm ka jwenn yon travay. Poukisa? Paske lè w pa pale pòtigè, li difisil pou jwenn yon bon travay k ap ka peye w byen. Ou ka toujou jwenn yon travay nan yon restoran, ou ka toujou travay anpil, men ou touche yon ti kras paske ou pa gen lang lan nan bouch ou. Li enpòtan pou pale pòtigè, mwen toujou di nou sa nan tout videyo m yo, fòk nou pale pòtougès! Katriyèm manti mwen konn tande sou Brezil, se si w fè pitit brezilyen oubyen pitit ou natiralize brezilyen, otomatikman ou tou gen natiralizasyon brezilyèn. Sa se pi gwo manti m tande deja. Mezanmi, se pa vre! Pou natiralize brezilyen ou bezwen genyen 4 an pou pi piti nan peyi a lè w fin gen rezidans pèmanan ou. Alò, si ou gen yon pitit ou te ansent ou fè yon pitit isi a ki tou ki vin brezilyen, oubyen tou ou fè yon pitit a yon brezilyen ki brezilyen, ki vin timoun nan vin brezilyen, pwosesis lan ap redui pou ou. Ou p ap bezwen tann 4 an pou w gen nasyonalite brezilyèn nan, w ap ka mande nasyonalite sa sou 1 an. Sou 1 an. Se pa mannit fè pitit, m tou brezilyèn. Non. W ap oblije antre nan pwosesis natiralizasyon an e sa ka pran w sèlman 1 an pou yo natiralize w. Ok? Senkyèm pi gwo manti m konn tande, se ke tout Ayisyen ap reyisi Brezil. Mezanmi! Tout Ayisyen pa reyisi Etazini, tout Ayisyen pa reyisi Lafrans, Kanada, tout Ayisyen pa ka reyisi Brezil. Alò, pou reyisi nan yon lòt peyi, fò w gen mantal dasye nan nenpòt peyi ou te kapab ye. Isi a, gen Ayisyen k konn vini, k konn fè 6 mwa, 7 mwa, ki poko ka jwenn travay, moun nan tonbe nan depresyon, li pèdi sans lavi l, l antre nan dwòg, li fimen, li vin fou, l ap dòmi nan lari. Konsèy Transfòmatis pote pou ou apre videyo sa, se pou li di w ke Brezil se vre gen anpil opòtinite travay pou Ayisyen, men tou li gen anpil defi. Pa kite fo enfòmasyon twonpe w. Ou kapab reyisi Brezil menm jan anpil lòt Ayisyen reyisi. Se sèlman pale lang pòtigè paske se trè enpòtan ou pale pòtigè, ou pale lang brezilyen an, e tou enfòme w de sa w pral fè e travay di. Konsa w ap jwenn yon bon reyisit, w ap ka fè, w ap ka reyalize tout sa w vle depi w kenbe konsèy sa yo. Transfòm Atis remèsye w. A la pwochèn! Si w bezwen aprann lang pòtigèz ak kilti brezilyèn an liy, ou bezwen bon jan enfòmasyon sou viza Brezil, ou bezwen achte tikè pou ale Brezil ou sòti Brezil pou vini Ayiti, kontakte Transfòmatis nan 509 43 01 67 75 oubyen nan +55 11 96 986 37 89.